So, lòt kesyon se, yo toujou wè, lè paran gen jimèl, yo renmen abiye yo menm jan. Èske nou menm paran nou te konn abiye nou menm jan? E èske nou kontinye abiye menm jan tankou adilt? Donk, lè nou te piti, wi, manman m te konn abiye nou menm jan. Men lè m di menm jan tou, gen anpil fwa, se te kòmsi menm stil lan, but diferan koulè. Epi nan soulye, menm stil, but diferan koulè. M pa t renmen l. M pa t renmen l paske m pa t renmen lè moun ap plede gade m tout tan, bagay sa yo. Men kounye a, nou toujou abiye menm jan, but nan okazyon, kankou okazyon fèt nou, n abiye menm jan. Oubyen, petèt nou gen dwa gen yon lòt okazyon espesyal, oswa n ap fè yon videyo espesyal, nou di ok, n ap abiye menm jan. Kounye a, m pran plezi nan abiye menm jan kòmsi pou moun ka yon ti jan twouble, fè menm koup lan, petèt nou fè, you know, tchas la de kote opoze lòt lan, men nou renmen abiye, nou vin, kòmsi nou vin pran plezi nan abiye menm jan. Lontan m pa t renmen paske lè m te konn abiye menm jan, yo te konn gade m twòp lè m nan lari lè m te pi piti. E ou konnen lè w timoun piti konsa yo di w pa ka gade granmoun nan je. Bagay ki te konn nève m. But nou pa fè l tout tan. But nou toujou abiye menm jan lè nou anvi fè sa.